Salut tout Ayisyen. Non mwen se Lavlanèt. Emmanuel Lavlanèt. Non atis mwen se Original Manny. Non zanmitaj mwen se Manny tou kou. Tout lide mwen se te vin prezante nou yon nouvo fòm de demokrasi ke mwen rele sipèdemokrasi. Si tout peyi a t ap swiv yon sèl verite, li ta plizoumwen pèmèt nou fè de pa ann avan. Men nou menm Ayisyen, nou gen yon lòt pwoblèm ki pi grav. Nasyon nou an pa inifye. Li tounen yon ansanm de verite diferan, youn pa amonize ak lòt. Nou fè pati de yon nasyon kote koulè po nou kondane nou, tip de cheve nou kondane nou, zòn kote nou sòti a oswa ap viv la kondane nou, relijyon nou ladann nan kondane nou, lang nou pale a kondane nou, nivo ekonomik nou kondane nou, tip de travay n ap fè pou bay fanmi nou lavi kondane nou. Kounye a, lè ou pran divizyon politik ak enjerans etranje met sou li, menm Antwàn Langomye pa ka wè anyen nan koze a. Tande byen, pèp ayisyen, mechanste sa a ki lan kè moun yo ki responsab kalite soufrans sa ke pèp ayisyen an ap andire a aktyèlman, li rive twò lwen. Mwen konnen ke anpil nan nou ap fè de gwo sakrifis pou nou sove on ti fraksyon nan jenès la, e mwen aplodi tout efò sa yo. Men alò, efò sa yo ap toujou rete ekstrèmeman difisil toutotan nou pa konprann enpòtans pou nou jwenn on pwen komen pou nou mete sou yon tab wonn, nou p ap janm kapab jwenn yon meyè Ayiti si nou pa jwenn pwen komen sa. Tout òganizasyon onèt sa yo e tout moun ki ta renmen vini o sekou de Ayiti gen pou yo jwenn yon pwen komen de gravite pou relye tout moun. Pa gen yon obstak fizik ki ka anpeche yon pèp fè mirak. Obstak la ap toujou rete mantalite pèp la. Sèl jan pou nou vin reyisi venk obstak mantal sa yo, se avèk yon apwòch syantifik ki pa baze sou moun, men plito sou analiz lojik pwoblèm yo, solisyon syantifik, metodik e sistematik ki apwopriye yo. Alò, pèp ayisyen, mwen ta renmen nou konprann ke videyo sa a, se yon ti bòl diven ke mwen mete devan nou pou nou kapab tranpe mantalite enpèmeyab nou genyen an, ki pi sèk pase pen rasi. Tranpe pen rasi sa yo lan diven an pou nou asoupli yo e pèmèt yo antre lan yon eta pou nou resevwa limyè. Rach vle fè nou kado sa a, ki rele sipèdemokrasi a. Sèl bagay m ap di nou, tranpe pen rasi nou yo pou nou ka konprann. M a rakonte nou rès koze a pi devan. Mwen mande Sentespri a travay sou nou. Kenbe la.